Non, sa se byen. Non, m pa ba w ankò. Ok, Natacha achte yon chyen. Natacha pran chyen, nan chache gason, chache gason, tout nèg ap woule l, Donaldo bat li, bat li avèk vantilatè. Ou konn sa m di w, kraze nenpòt 45 vantilatè sou Natacha, timoun nan k ap kriye, desepsyon, li pran lòt gason ankò fè videyo gason kite l, poukisa pou fòm pa bon, papa ti gason kite l, ti gason k ap fè masisi nan prizon an, y ap kraze misye nan prizon an, al veye pitit w ape tou. E ou gon chyen. E ou gon chyen nan prizon. Y arete l pou vòlè. Vakabon ap kraze l nan prizon. E ou gon chyen Natacha. E ou gen chyen paske l nan prizon. Depi w se depi w nan prizon se chyen ou ye. Ou gon ti vòlè ou gon chyen nan prizon. E ou gen chyen nan prizon. Ok Natacha. Korije djòl ou. Fwote djòl ou nan twalèt an bwa. Pa janm ranse konsa. Sa se ou k bli kòmsi e ou k pa kòmsi e ou k fini. Gade fòm ou. Ou gon fòm blad. Ou gon fòm iglou. Ou pa sou anyen, mache ranse, prete kòb moun nan men yo, wap ranse. Natacha pran chen an. Natacha pran chen an, non, dosye pwofèt la la map vin avèl toutalè. Men Natacha pran chen an, se pou, se kòmsi se pou li regle bezwen l. Li te gon ti chen, sant anba l tiye chen an. Kounye a Natacha gon gwo chen. E gwo chen sa, li rele Jimmy. Antouka pa gen pwoblèm. E Natacha kounye a la, Nou konn fouk Natacha tèlman sal e bagay mekanisyen siye men. Kilòt Natacha retire e bagay mekanisyen siye men wi. Fouk kilòt Natacha tèlman sal. Lè Natacha retire yon kilòt sou li e bagay mekanisyen siye men li wi. Kounya chen sa. Chen sa Natacha achte a la. Chen sa manje 300 kilòt pou Natacha wi. Kilòt Natacha tèlman santi nan kay la la. Chyen an manje 300 kilòt pou Natacha wi. Pou m moutre w men ki rezon, men pwoblèm peyi a la, kounye a Natacha chaje pwoblèm w al achte chen. Èske se moun tankou Natacha ki ka gen chen nan kay? Pandan w gen ekip kilòt fout yo sal, w ap mete nan salon, anndan chanm, chyen manje tout kilòt Natacha yo. Mande Natacha pou wè si l gen kilòt. Chyen manje tout kilòt Natacha nèt. Natacha pa gen yon kilòt non. Bon kounya pou nou achte chyen pandan fouk kilòt ou pa pwòp. E chyen renmen bagay ki sal. Chyen sa wap rele Jimmy an papa. Chyen manje tout kilòt Natacha wi. Ou pa gon vye fouk kanni konsa, ou nan yon gwo peyi, achte, achte pay de fè, foubi fouk ou. Hein, bon kounya ou gen foli gen chyen, ou gon kay tou sal, fouk ou pa bon, ou nan achte chyen. Li pa fè sans monchè. Ou pa ka nan achte chen paske fouk sant sant fouk ou pa bon. E pa moun tankou Natacha ki gen chen, men li gen rezon gen chen an. Nouvèl ki vin jwenn mwen, banm fè 2 kout koze. Trè enpòtan. Nou konnen m pa prese. Mardi m pa prese. Isi a la m pa prese. Chofè pa mache a cha mwen please. Kite cha a. Kite cha chofè. Menm si l panche kite l, e Mackenson ki sou li. Pwofèt Mackenson k ap vòlè telefòn sou cha. Antouka poze, poze. Vye pwofèt Mackenson k ap vòlè telefòn sou cha. Kite cha poze. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Pran swen w mache cha chofè. Erika cheri, ouvè kò w kale kò w. Ban m fè de kout woze trè enpòtan. Yeah. Lè w pran Natacha k gon chyen. Lè w pran Natacha k gon chyen. E chyen Natacha, li bay Natacha sèvis. Si n pa t konn sa, m di nou sa jodi a, e chyen sa bay Natacha sèvis. Paske Natacha pa gen nèg vre k bezwen l. Paske tande byen, lè w gon fanm tankou Natacha, ke Natacha te edike, tout sa l t ap di, li pale nenpòt fransè, li pale, li pale jagon, li pale, bon, kolokal Natacha. Ke l ta zuzu, l ta dis, l ta dat. Natacha se yon vye vè ou ka mennen sa wi. Ou mennen Natacha nan yon vye rara wi, pou vakabon al pile fatra sa. Bon kounye a m ta gen yon fanm tankou Natacha, m pa mennen l nan restoran. M pa konnen m pral fè moun grende sou mwen. Sèl si m t ap gen rezidans. A rezidans lan trè enpòtan frè. Kounye a tout frekan m ap fè a la frè m. Mwen m te vye Natacha m t ap plake frè m. Paske rezidans lan trè enpòtan frè. Oh! Bon kounye a m ta gason m jwenn vye Natacha frè. M t ap reziye m. M pran rezidans lan. Men Natacha, nenpòt nèg wè k avè w, fòm ou pa bon. Pye w chaje riyèl ladann. Ou konn sa m di w? Kounye a w gon vye chen k ap kraze w. Bon kounye a pou yon nèg pran Natacha. E paske w ka ba yon 2000, yon 3000. Bon nèg mami visye, nèg mami pap regle anyen, jwe domino, vale bòz, ranse nan figi moun. Kisa nèg mami ap regle? Anyen. Ou ka pran nèg mami vre. Nèg ki ap regle anyen, mache jwe domino. Nèg mami e sa w regle? Mache jwe domino, fimen bòz, lè y ap manje rès lòt. Yon peyi dezòd. Tande, Miami se Ayiti wi papa. E pou sa m kite peyi sa. Kòmsi, e pou sa m kite kote sa la wi. Miami Ayiti li ye frè. Nèg la chita la, li jwenn yon vye spaghetti l vale l epi l fini, jwe domino fimen bòz. Epi yo la pou pita, sa k vini l vini. E pou nèg Miami fonksyone frè. E pou sa m kite Miami frè. Mwen renmen m papa. Oh! Bon, m pa t nan bagay sa yo mwen menm, gras a Dye. M se yon nèg ki frekan lontan. M pa janm nan byen a nèg, nan baz a nèg. Men nèg Miami sa yo regle frè. Pou lè nèg Miami ka pran Natacha pou Shakira wi frè. Nèg Miami la ka pran Natacha pou Shakira ap soti a Natacha wi. Vye fanm blat sa wi. Vant li devan bounda l dèyè. Bounda pye l chaje riyèl ladann. Bon m ba Natacha defi lage pye l sou rezo a la. Natacha, lyon ap dòmi, ou vin teke grenn lyon an. Espedisyon fè nan mounda w. E Natacha, lyon ap dòmi, ou vin teke grenn lyon an. Espedisyon fè nan mounda Natacha. M pa ta kwè nan tèt Natacha dwat. Paske si lyon ap dòmi, lyon pa sou bò w. Hein Natacha, lyon ap dòmi, ou vin teke grenn lyon an. Antouka, se espedisyon fè nan mounda w, antouka m pral pale avè w. Kite m fè de kout woze. Sa trè enpòtan. Valery Nacho, Best Definition Studio. E nou k pi bon. E Natacha, espedisyon! Kounye a pou lyon ap dòmi, ou atake lyon peyi a. Ou atake Aristide peyi a. M pa menm sou bò w, men m bliye w. Kounye a lyon ap dòmi, ou atake lyon peyi a. Sa vle di chyen sa a, Natacha genyen an, li manje 300 kilòt pou Natacha. Chyen sa w rele Jimmy an, Jimmy manje 300 kilòt pou Natacha. Fouk li tèlman santi, m manje 300 kilòt. M pa m antre nan chanm nan, e Jimmy, e mwen. Ou konnen, e mwen menm, se malpwòpte m manje. E chawony m manje. M antre nan chanm Natacha, m manje chawony. Ou konnen chen m ye, chen m ye. M antre nan chanm Natacha, m manje chawony wi. M manje 300 kilòt. A 2 kilòt santi non. Ou ta pou montre w jèn fanm sa kounye la ou bezwen nèg pran lang avè w, kounye w bezwen nèg pran lang avè w, dan w chaje kras, fouk ou kanni, e fouk ou pouri, kounye w bezwen nèg pran lang avè w. Hein, fouk ou kanni, kounye w bezwen nèg pran lang avè w, e pa vre? Fouk ou pa bon, w ap mache ranse nan figi moun. Ou ye Jimmy men mwen chen an. Manje 300 kilòt pou Natacha. Ay fouk la pa fouk la pa santi bon menm non. Men chen sa, bon travay li fè pou Natacha. Paske anpil nèg pa vle lanbe Natacha, pa vle ba l bèf la. Antouka chen sa, e li k ba Natacha bèf la. E li k tete Natacha, e li k ba Natacha zen an chyen sa, se mennaj Natacha. E si n pat konn sa, m di nou sa jodi a la, 7700 moun kanpe flat, gade òk sa peyi a. Chyen sa, e li k niche Natacha. Se li k detripe Natacha. Chyen sa. E Natacha renmen ba l bak chat anpil. E Jimmy, e chyen rele Jimmy, Jimmy renmen ba Natacha bak chat anpil. E chyen rele Jimmy, pa gen pwoblèm. Men Jimmy, e Jimmy manje 300 kilo pou Natacha. Poukisa pou fouk santi? A trè enpòtan. Natacha fouk kanni. Kounye a pou Natacha, Kounye a pou se chyen kap kraze Natacha wi. Mwen tande byen. Lè Donald, lè Donald te di m sa, m panse blag. Paske Donald di m manzè renmen chen. Donald di m li tou pran tan sou manzè kap gade pòno, kòmsi kote chen ap, kòmsi kote chen ap fè bagay avèk fanm. Se sa Natacha gade sèlman. Kounye a li wè, li wè l pèdi batay, li pa ka jwenn gason. L achte yon chen. Ban m rebat bravo pou l ankò. Ok, pa fache a Natacha, pa joure Natacha, lè w wè yon moun ki dezespere, ki pa ka jwenn gason, lè l achte yon vye chen, kounye a chen an frè m, depi l ba chen an manje frè m, li poze. Paske gason pral la, ou pral nan whatsapp li, ou pral veye telefòn, a ki fanm li te pale, kounye a, kounye a, a chen an la. A men Natacha, men Natacha ak chen an la. Kounye a èske l nan fouye telefòn? Kounye a se ba chen an manje. Fè chen an manje, epi pou chen an kraze chak swa. Natacha, monchè, ou jwe yon gwo wòl. M renmen sa anpil. Natacha fò anpil. Li jis li vre. Li konn sa l ap fè a. Natacha konn sa l ap fè a. Lè w pran yon chen, lè w achte yon chen konsa, ki pou kraze w. Sorry guys. E ki pou lanbe w. E Natacha renmen zonyon. Bon kounye a la m ta gason m ta fè zonyon pou Natacha. Bon kounye a vye Natacha, ke Natacha banm rezidans, li pa banm rezidans. Bon kounye a m ta fè zonyon pou Natacha. Men kounye a yo di m chyen sa, mennaj Natacha a, chyen an fè zonyon pou li. Li kontan. Li kontan anpil. Paske mennaj sa l gen la kounye a, chyen an fè zonyon pou Natacha. Men pwoblèm peyi a kounya la, lè w pa ka jwenn nèg kounya w achte yon vye chen. Kounya Natacha fè gwo kou. Natacha se yon chyen ki pou kraze l kounya, li pa gen pwoblèm li gen chyen l kounya. Natacha gen chyen l ki pou kraze l. Kounya nou pa ka di l pa gen nèg. Kounya m pral wè nou. Nou pa ka di Zuzu a pa gen nèg. Nou pa ka di Natacha pa gen nèg kounya. Paske Natacha se yon chyen. Jan m wè chyen sa la, li ka gen berejèn wi. Antouka Natacha ou pral byen souse pitit mwen, ou pral byen vale. Natacha ap chache nèg, li pa ka li achte yon chyen. Natacha, banm bat bravo pou ou ankò, ou achte yon chyen. Antouka, e nouvèl ki vin jwenn mwen, nouvèl ki vin jwenn mwen, E si Natacha pat salòp, m pa kwè se yon chyen w t ap achte, ou te ka achte de twa ti bagay nan bagay yo, ou konn kote pou ale. Antouka la lemond ap gade m, lemond ap tande m. Antouka Natacha e 7600 moun, 7700 moun kanpe flat. Antouka rès dosye Natacha pou vandredi, samdi, dimanch, nou konn tanperaman m. Mwen vin chanje rad sou mwen m cho menn. 7700 moun kanpe flat yon mardi, m poko menm pale. Ale di Natacha Boudon. E m poko ap manyen dosye Mackenson nan, ann kanpe sou Natacha sèlman. N ap kanpe sou Natacha, e Pwofèt Mackenson pou vandredi, samdi, dimanch. Aprè sa m pral antre nan mardi retro, kote nou pral jwe mizik, nou pral enjoy. Men avan n enjoy, ann kenbe Natacha. N ap fè ti kenbe Natacha. E Natacha, e chyen sa a, fò achte kapòt pou li wi. Trè enpòtan. E Natacha, chyen sa w fèk achte a la tou, fòk w achte kapòt pou li. Chyen ka gwòs Natacha. Natacha fò achte kapòt pou chyen an. Natacha mennaj ou a, e Jimmy, e mennaj Natacha rele Jimmy kounya ok. Mennaj Natacha rele Jimmy. Si n pat konnen, mennaj Natacha Boudon rele Jimmy. Si n pat konn sa m di nou sa jodi a la. Mennaj Natacha rele Jimmy. Antouka Natacha, e m pap vin pran sida, achte kapòt mwen ok cheri. Achte kapòt pou Jimmy, paske fò m met kapòt, trè enpòtan. Paske wap kraze a tout moun nèg bòlèt yo, tout nèg bòlèt yo kraze w, e Jimmy pa ta renmen pran sida. E Natacha achte kapòt, trè enpòtan pou Jimmy. Ou kwè ap vin bout mwen Bondye, bon m tande kout roze. Antouka Natacha rès dosye a pou wikenn nan, e Natacha achte kapòt pou Jimmy. E m pap kraze w san kapòt. E trè enpòtan paske w kraze a tout nèg k ap vann ou bòlèt, ou sou tout kou, e nouvèl ki vin jwenn mwen yo di Natacha gen mòpyon. Natacha gen mòpyon. Nouvèl ki vin jwenn mwen, e Natacha gen mòpyon. Lè l fin kraze, e pa moun ki renmen benyen. Natacha pa renmen benyen non. Ou ka wè sa, depi sou fouk Natacha. Kounye a, ou ka fin kraze ta epi, e tande l ap wonfle wi. N ap fout li deyò. Antouka nouvèl ki vin jwenn nou, Natacha gen mòpyon. E se pou sa Donald kouri, Donald pa ka sipòte mòpyon. Natacha gen mòpyon. A di vye fouk sal sa, kote w pran sa la bosi. Antouka, dosye sa, dosye sa, dosye sa pou vandredi, samdi, dimanch. Ok, relax, antouka, mardi retro, je m'appelle Pouvwa, yo rele m Jimmy Danger, Natacha fouk kanni, kounye a mennaj rele Jimmy yon chyen, k ap kraze Natacha, e chyen manje 300 kilòt pou Natacha. E sak dwòl, chen manje fouk kilòt yo sèlman. Nou konn sak dwòl nan chen an, nou konn chen bagay ki santi. Chen yo manje fouk kilòt Natacha, 300. Chen manje 300 fouk kilòt Natacha. E fouk la yo manje. Yo pa manje tout kilòt la. E kote k santi a yo renmen. Antouka Natacha, lyon ap dòmi, lyon an tap dòmi, ou teke grenn lyon an, ou jwenn bagay. Antouka m pa met yon mayo sou mwen la, pou m lage mardi retro cho peyi a, e rès dosye nou poko konnen nou pral konnen yo, gen ti dosye nou pral konnen, nou konnen m pa prese. Isi a nou pral jwe mizik san kanpe. Yo rele m Jimmy Danger. M ale, Rockstar peyi a, e 7700 moun, m fè l deja. M ale, yo rele m Jimmy Danger.